Bonjou, bonswa, tou depan de lè nou pral gade videyo sa. E Bondye beni nou chak e ki pral gade videyo sa. Non pa m se frè Luxène Dorisca e mwen swete ke Bondye beni nou chak ki pral gade videyo sa, ke Dye ouvri zye nou, ke Dye jete benediksyon l sou nou. E pa bliye san la pawòl de Dye nou pa kab fè anyen ki bon. E paske se tout konesans yo se lakay li yo soti. Lè nou pa gen prezans Sentespri nan lavi nou, nou tankou yon machin ki san limyè, nou nan fè nwa. Men imedyatman nou gen Sentespri nan lavi nou, ebyen n ap konprann tout bagay e n ap gen bon konprann. E pou m gen prezans Sentespri nan lavi m, fòk mwen konnen lapawòl, se nan fòk mwen chèche Bondye, epi men kòman pou m chèche Bondye, se nan lapriyè, ebyen kòman pou m lapriyè, se avèk lapawòl de Dye. Maten an, nou kontan rejwenn ou pou nou pote yon ti videyo pou ou ki pa twò long, e se nan Matye 6, le vèsè 19, se la nou tire tèks lan. Nan tèt li gen yon tit ki di Richès nan syèl la. Ebyen, n ap li l pou ou. Li di, Pa anpile richès nou isit sou latè, kote vè ak lawouj ap manje yo, kote vòlè k ap vòlè yo pote ale. Vèsè 20 an di, Okontrè, anpile richès nou nan syèl la, anpile richès nou nan syèl la, paske la pa gen vè ni lawouj ki pou manje yo, ni vòlè ki pou pran yo pote ale. E pou nou fini, n ap rive nan vèsè 21 an ki di, Paske kote richès ou ye, se la kè ou ye tou. Ebyen, sa nou konprann de vèsè sa, nou p ap ale anpil. Donk, maten an, nou vin ankouraje w, se pou nou chèche prezans Bondye. Ebyen, tout sa m ap fè, ebyen, chak byen mwen fè, mwen plante yon grenn blòk nan konstriksyon an, konstriksyon pou m ale nan syèl. Ebyen, m pa dwe kite richès sou tè a ban m gwo kè, m pa sipoze kite richès sou tè a, bagay ki prale, bagay sa yo se vanite yo ye, fè m bliye prezans Bondye, fè m bliye pou m al legliz, fè m bliye pou m lapriyè, fòk mwen kreye tan pou m fè sèvis pou Bondye, fòk mwen kreye tan pou m plante wòch nan konstriksyon an, fòk mwen kreye yon tan pou m nouri nanm mwen. Paske richès sa m ap fè sou tè yo, se vanite yo ye, m ap kite yo la. Men si mwen travay pou m al nan syèl, ebyen la a, se la m pral viv yon vi, yon vi ki pa tankou vi sou tè sa, mwen p ap konnen ni mizè, ni traka sou tè sa, men la mwen pral ere, m ap ere pou letènite. Nan syèl la, se la kote lèt a myèl ap koule. Se pa kote m pral konnen ni traka, m pral konnen ni grangou, m pral konnen ni imilyasyon. Donk, an nou plante richès nou yo nan syèl la. An nou anpile yo nan syèl la. Olye ke n ap goumen pou bagay ki sou tè sa, sa rann frè touye frè, sè touye sè, fanmi, youn vann lòt pou lajan, pou yo ka anpile richès yo sou tè a. Men, maten an, atravè de Matye 6, vèsè 19 a 21, li di nou, an nou pa anpile richès nou sou tè sa, men nou anpile yo nan syèl la. Isit sou tè a, lawouj ak vè kapab manje yo, men nan syèl la, depi m prepare, depi m anpile richès mwen yo nan syèl la, la mwen pral viv pou tout tan, yon vi san fen, yon vi ki p ap janm fini. Mwen konseye w maten an, an nou kreye tan pou n adore Bondye, an nou kreye tan pou nou lapriyè, an nou kreye tan pou nou fè sèvis pou Bondye. Chak fwa mwen pran leswen, mwen lapriyè, mwen konsakre m, mwen devye lavi m bay, mwen dedye lavi m bay Bondye, donk se anpile m ap anpile richès mwen yo nan syèl la. E pa bliye li di, Kote richès mwen ye, se la kè m ye. Ebyen, ou menm ki gen tout richès ou, se sou tè a ou pase yo, se sou tè a ou mete yo, anpile yo, ebyen, se la kè w ye. Sentespri p ap nan kè w, paske ou kwè nan vanite, ou kwè nan lajan w sèlman, ou kwè nan richès ou genyen sou tè a, ou kwè nan bèl machin, men ou pa kwè nan syèl la si gen lèt ak myèl ki pral koule. E m ap konseye w maten an, An nou kreye tan. Se vre nou sou tè a fòk nou manje, fòk nou bwè, fòk nou mete rad, fòk nou fè tout bagay. Men, an nou pa kite bagay sa yo gen plas an premye nan lavi nou. Maten an mwen vin ankouraje w e an nou anpile richès nou yo nan syèl la. An nou travay pou Lesenyè avan solèy la kouche. Pou m anpile richès mwen yo fòk mwen travay nan chan an. E pa bliye labib di, ebyen si m E kòmansman pa peye, se finisman k peye. Si malè ak moun ki mete men nan pat la e ki vire je gade dèyè. Maten an mwen konseye w, ann nou anpile richès nou yo nan syèl la e o dènye jou nou pral viv yon lavi ki pap janm fini. E richès sa yo nou anpile yo, se yo menm k ap pèmèt nou viv yon vi ki pap janm fini. Ke Bondye beni nou, gras Bondye kouvri nou. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Se te frè w Lucksen Dorisca, mwen renmen nou nan Jezi.